E bonjou, bonswa Deba Info TV. Nou menm fanatik ki toujou rete konekte avèk chanèl Deba Info TV a, nou di w mèsi pou pasyans ou, konfyans ou. E jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou sou aktyalite k ap pase an Ayiti. Ankò yon fwa nou di w bonjou oubyen bonswa, sa depann de kilè w ap gade videyo sa. Vi avèk koze politik k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti, kote prezidan Ariel oubyen premye minis Ariel oubyen wa Ariel li menm l ap fè dilatwa avèk demisyon li. N ap kite w tande yon sitwayen avize li menm ki bay opinyon pa l. Ebyen n ap kite w tande yon sitwayen avize li menm ki bay opinyon pa l sou fason Ariel ta dwe prezante demisyon li bay popilasyon ayisyèn nan. Fason li ta dwe prezante demisyon li, se pa konsa li prezante. Ce qu'on appelle en politique, c'est dilatoire. Se yon sòt de dilatwa. Lè m dekòtike diskou misye a, m analize li, c'est le temps a passé. Paske nèg politik sa yo, yo p ap janm chita ansanm pou yo chwazi yon manm. Yo voye Lavalas chita avèk Montana pou yo chwazi yon manm pou voye nan konsèy prezidansyèl la. Montana gen atribisyon pa l, Lavalas gen atribisyon pa l. E nan akò yo te jwenn nan, Montana te dezinye Fritz Jean, Aristide te dezinye Leslie Voltaire. Jodi a w konprann, a Lavalas pral chita avèk Fritz Jean pou yo chwazi Leslie Voltaire, ou konn Montana ap dakò? Ou konnen Lavalas ap chita pou yo chwazi a Montana pou yo chwazi Fritz Jean, ou konn y ap dakò? Ou konnen Edem pitit Desalin ap chita avèk Guy Philippe pou yo chwazi on moun nan pitit Desalin? Èske w konprann? Yo gentan konnen e yo ba yo 24 èdtan. Yo ba yo 2 jou pou yo fè sa. Yo pran nan pyèj la. C'est un piège. C'est un piège politique. E nan diskou Ariel la, lè w ale pi lwen nan diskou a, Ariel di w, se lè yo fin enstale konsèy prezidansyèl la, epi misyon n va pran fen. Lè sa a, konsèy prezidansyèl la va chita pou yo chwazi yon premye minis. Kiyès k ap pran arete pou enstale konsèy prezidansyèl la, gouvènman Ariel la? Toutotan ke nèg yo ap fè dilatwa, yo fè 8 jou, yo fè 15 jou, yo fè yon mwa, kòm yo ba l yon deadline, yo ba l yon iltimatòm. 1 an, 2 zan, yo pa ka chita ansanm pou yo fè yon konsèy prezidansyèl, Ariel toujou ap dirije a distans kote li a avèk gouvènman, avèk gouvènman sa la. Se sa yo, se sa yo montre w, dilatwa an politik. Èske w konprann? Se yon sòt de dilatwa. E nou fèk kòmanse nan kriz. Kriz la p ap rezoud. Li p ap rezoud. Ariel ap toujou lite, paske si Ariel pa demisyone, byen ke prezidan Guyana te di li anonse ke Ariel demisyone, ou wè kounye a yo vin bay yon pawòl diplomasi. Ou wè an diplomasi, tout sa moun nan di w se kontrè l bay. Tout sa ou wè moun nan di w an diplomasi, li enkòrèk, li endirèk. Tout sa ou wè yo di w an diplomasi, dirèk, li endirèk pou la diplomasi. Si nèg la an diplomasi, nèg la di w telefòn sa, li gen 2 touch ladan li, e nan 2, nan 5 touch, li gen 5 touch ladan l, men gen 2 touch ki pa byen mache, konprann, fòk nou bay yon bòs telefòn nan pou yo touche touch yo avan nou manyen, avan nou itilize telefòn nan, fòk nou ale kote yon bòs pou l fè yon evalyasyon, pou l wè touch ki pa bon yo avan nou. Manti konnen tout, depi l di w sa, tout touch yo bon. Pa gen touch ki pa bon ladan l. E si l di w tout touch yo kòrèk, men an nou kite telefòn nan la, konprann, pou n swiv yon enfòmasyon ladan l. Konnen touch yo pa bon. Se sa an diplomasi, yo aprann ou an diplomasi, tout sa ou di an diplomasi dirèk, konnen li endirèk. Se sa l ye. Epi, se di se yon sòt de dilatwa ki ap fèt la, o nivo peyi a. Piske yo vin wè pa gen moun, Ayisyen an pa moun, Ayisyen an pa gen sans de responsabilite, konprann? Ayisyen an pa gen kapasite pou l dirije, epi y ap fè w fè ti kato, y ap fè w fè tolalito. Paske yo pran Ayisyen an kòm yon senj, yon makak. Y ap fè w fè makak, paske w pa gen kapasite. Ayisyen an vòlè, li pa gen tèt ansanm. Enben, y ap jwe w. Jodi a, sa pwouve Ayisyen pè blan depi lontan. Ayisyen eta blan depi lontan. E si w wè yo pa tounen nou an esklavaj, sa stwòk. Se yo k pa vle, paske ou pa ka kanpe diskite avèk yo. Enben se tou sela wi. Ariel ap renye, Ariel ap dirije a distans kounye a, kounye a piske se yon tweet ki te mete l, lemond ka dirije se yon telefòn. Ariel ap dirije gouvènman nan pa yon tweet, pa telefòn kote li a. L ap dirije pa vizyo konferans, l ap fè konsèy dè minis pa vizyo konferans. E l pale w de konsèy dè minis, nan konsèy dè minis yo te fè a, ke vle di yè swa oubyen yo te an konsèy dè minis pa vizyo konferans. Tout est, tout est possible. Mèsi avèk ou menm ki gade video a rive jiska la fen. Si ou te renmen video a ba nou yon like, pataje l, abòne, ba nou opinyon pa w nan espas kòmantè a. Babay a la pwochèn.